Alò, byenveni nan yon lòt videyo kote m pral montre w plis estrateji ke w ka itilize pou fè lajan avèk kont Instagram ou an, ok? E lè w rive nan pati sa, se yon pati ke m renmen anpil paske mwen renmen lè se ou k ap kreye, wè sa m di w lan, pou kreye pwòp pwodui pa w pou w ka fè lajan. Donk jisteman, nou pale de kreye pwòp pwodui pa w. Kòman w ka kreye pwòp pwodui pa w pou w fè lajan avèk kont Instagram ou an? Kounye a ou gen ase followers, ou gen followers, ou toujou ap travay pou ogmante followers ou, ok? Ebyen kounye a la, ou ale pa egzanp sou AliExpress, se yon egzanp mwen pran ansanm avè w, ou ale sou AliExpress, ou jwenn yon pwodui e ke w mande moun nan pa egzanp, pa egzanp m konnen yo fè stil de chèn sa yo sou AliExpress, pa m nan m fè l an Frans, wè sa m di w lan, mwen mete yon mesaj sou li ki trè trè pwòp a mwen menm, se yon sòt de filozofi de pou mwen, e ke defwa lè m nan sitiyasyon difisil, m just gad mesaj ki gen sou chèn nan, epi l raple m, wè sa m di w lan, poukisa mwen ap eseye fè de seri de bagay nan vi mwen. Èske w wè sa m di w lan? Donk sa mwen fè l an Frans, mwen konnen yo fè l osi sou AliExpress, men se yon egzanp mwen pran. Donk ou gen dwa achte de bijou, fè yo grave de mesaj sou bijou yo, e ke ou deside vin avèk, ou deside fè bijou yo rantre lakay ou, ke se swa an Ayiti oubyen kote w ap viv lan, e ke w deside vann yo sou kont ou. Men se pwodui pa w, yo sanble a ou menm, wè sa m di w lan, a sa ke w ap veyikile, mesaj ke w ap veyikile sou kont Instagram ou an. Ou gen dwa fè l osi sou Alibaba, se prèske menm stil de sit yo. W ap jwenn de moun ou mande yo pou yo fè yon bagay pou yo, pou yo kreye yon pwodui pou ou, y ap kreye pwodui an pou ou e y ap voye l ba ou, ok. Ou gen dwa itilize atizan ayisyen osi. Pa egzanp, ou gen dwa gen moun k ap itilize po bèf oubyen k ap fè de bagay an kwi oubyen k ap fè de tablo, de atis k ap fè de tablo. Ou gen dwa mande yo fè de seri de tablo, vann yo sou kont Instagram ou, ok. Lòt bagay ke w ka fè, ou gen dwa fè de patenarya pwodui. Sa vle di ou fè an sòt ke mak yo, yo fè de pwodui ansanm avè w, èske sa m di w lan? Yo mete non w sou pwodui an pa egzanp, oubyen yo chanje packaging pwodui an, yo mete pwòp mak ou sou pwodui an pou w ka vann pwodui an sou kont Instagram ou e fè kòb ansanm avè li. Ou gen dwa osi vann pwòp pwodui pa w nan sans kòmsi ou gen dwa vann sa yo rele de pwodui dijital. Èske ou gen dwa vann de e-books sou li an liy, ou vann pa egzanp de recueil de poèmes an liy, sa va depann de ki mesaj ke w ap veyikile sou kont Instagram ou. Donk ou gen dwa fè sa pou fè plis kòb ankò, ok? Donk nan lòt videyo m ap vini pou m moutre w kòman ou gen dwa vann lòt pwodui ki pa gen rapò avèk pwòp pwodui pa w ke w kreye an. Ou jis ale w achte pwodui ou vin vann sou kont Instagram ou. Mwen di w a toutswit nan lòt videyo.